Nou mechan mesye, nou mechan yon peyi. Machwè m zo! M ap manje m pa ka gwosi. Sa k fè sa peyi a k fin avè m mesye. Sa tris, nou gentan ap ri anba live la. Men anndan kè m ap rache man. Anndan kè m ap rache. M pa wè vi pa m la, m pa gen avni la. E de sèn mwen viv, e de blag m viv, m pa konn depi kilè m moute yon sèn. Pa bon. Ou nan lari w ap gade, w ap moute desann, w ap veye, w pa konn kilè yon nèg ap vin pran w, l ap vin bote w pou kisa menn. Nèg yo pran yon peyi, yo kraze l. Nèg yo konstate nou k ap fini menn. Nèg yo pa janm di anyen avèk nou. E kòmsi se yon vi nòmal k ap mennen la. Se dyaspora k ap lonje men ba moun. Se pa dyaspora k anpil nan nou nou ka mouri deja. Se pa dyaspora k ap lonje men ban nou la, mouri. E pi fò nan dyaspora yo se Sendomeng y al viv. Paske nèg yo pa ka gen stabilite la. Yo pè vin bwè kòb yo la menn. Nou pa ka fin yon peyi konsa. Jovenel, ou konstate peyi a fini menn. Ou pa janm fè yon diskou. Ou pa janm rive sou nou menn. Ou konstate ke peyi a ap fini, mwen menm antanke atis peyi m, m pa pwogrese la menn. M pa fout pwogrese menn. M pa fout pwogrese. Fini yon peyi mesye, nou fini. M pa pwogrese mesye, m pa pwogrese. Nou fini yon peyi mesye. Nou kraze yon peyi mesye. Yo pou peyi yo kraze l konsa men yon peyi. Vin zo mesye cha pa ka pouse nan figi m tèlman m ap reflechi men. Yo fin yon peyi nèg yo bay bandi peyi a men. Pa bon konsa mesye. Nou mechan yon peyi mesye. Jovenel nou mechan. Nèg PHTK yo nou mechan yon peyi mesye. Gen anpil atis k ap byen viv. Gen anpil atis k ap mal viv tou mesye. Nan tout peyi ou pase men bagay chè, kay moute sou ou, non kay yo moute kay sou ou. Pa gen vi nocturne, pa gen anyen men. Ou voye pitit ou lekòl, li pa ka viv men nou peyi nou kraze l mesye, nou kraze yon peyi mesye. Pa ka kraze yon peyi konsa mesye. Kraze yon peyi men. Kraze yon peyi, n ap konstate malere k ap mouri, n ap konstate pitit fi k ap disparèt, moun k ap mouri, polisye k ap mouri, mesye, kisa nou fè yon peyi la, mesye? Kisa nou fè yon peyi la, men? Nou fini peyi a, mesye. Jovenel se ou k prezidan peyi a, men. Kisa w ap fè, men? Pè de fanmi ou ye, ou gen madanm, gen pitit, ou pa konstate. E fimi ap mouri, tout moun k ap mouri, timoun k ap mouri, men nou pran peyi, nou bay bandi peyi a, fout bay bandi peyi a, nou lage zam tout kote, moun ap kidnape moun, moun pa ka sikile. Anpil atis bagay bon nan men yo, men gen anpil atis, se tenten y ap manje. Mwen m pa pwogrese nan peyi a mwen menm, m pa fout pwogrese. Talan m pase nan kaka, men avni m pase nan kaka nan peyi. M pa gen kay, m pa gen anyen. Men se talan m ki pou ta ban mwen yo. Nou pa fout ban moun kote pou moun pase. Nou fout kraze yon peyi mesye. Se pa pou dyaspora. Ki lonje yon kout ba moun gen defwa e mouri pou moun mouri la menn. Sa nou di a yon peyi menn? Sa pou moun fè la menn? Yon ekip jounalis abolotcho nan yon peyi. Yon ekip medya an liy nèg ap fè kaka nan yon peyi olye pou nèg yo pran konsyans. Ou atis yo mete tèt nou ansanm pou n di Jovenel peyi a pa ka gouvène konsa menn. Peyi sa pa ka mache konsa, pa gon peyi k ap mache. Se pa moun k ap viv la menn. Sot nan lari w ap kouri pou antre lakay ou, pa konn kilè yon vagabon ap brake yon zam nan tèt ou. Moun mouri, moun mouri, sa pa di nèg yo anyen. Moun nan, moun anlve, moun pa ka di anyen. Yo jwenn moun nan fatra, sa pa di nèg yo anyen. Pitit moun kidnape, polisye mouri, sa pa di moun yo. Mesye, sa nou di moun fanm peyi la, mesye. Nou konnen lè granmoun ap kriye, jan sa fè lèd, mesye. Nou konn sa. Nou konn sa. Lè yon jenn gason ap kriye, mesye, konn sa fè lèd. Mwen menm m pa ka kenbe zam nan peyi, menm se blag m konn bay. Menm se atis. Menm lè tout atis pa janm pale, tout atis rete, kite peyi mache, bagay bon pou yo menm, bagay pa bon pou mwen, mwen menm. Paske m pa konn depi kilè m moute yon sèn. Yon peyi kote se moun pa k ladan l, se kolòn. Kounye a nou rezime peyi avèk bandi nan geto k ap bay bandi 400 mawozo kisa sa baz pilat tout kote nèg yo ap mennen ap fè tout bagay epi nou kite moun ap viv konsa men mesye li pa fè sans non peyi Jovenel se ou ki fout prezidan peyi sa. Men mesye li pa fè sans. Lè yon jenn gason ap kriye mesye, lè yon granmoun ap kriye sa, di mwen menm sa fè m mal. Paske mwen menm, m pa konn depi kilè m Mouton Sèn, m pa konn depi kilè m jwe Kafou, m pa konn depi kilè m jwe Petyonvil, m pa konn depi kilè m jwe Dèlma. Paske e de sa m viv mwen menm. Men èske yon dyaspora pa lonje men ba ou se mouri pou mouri? Èske yon moun ka fè tout vi w ap mande pandan ke w gen talan, ou ka travay, ou gen kouray, epi yon prezidan peyi, rezime yon peyi a yon bandi sèlman, bay tout moun zam nan tout geto, epi enpeche moun mache, ap kidnape moun, moun mouri, moun mouri, moun mouri, li pa janm di anyen mesye. Men li pa fè sans nan yon peyi. Li pa fè sans mesye. Lòt atis yo, mete vwa nou deyò mesye. Nou wè peyi a ap mal mache. Wi se vre, n ap fè bèl mizik, n ap fè tout bagay. Men kiyès ki pou danse mizik nou? Men kiyès ki pou achte albòm nou? Kiyès ki pou al nan bal nou mesye? Se yo. Nou rete nou pa janm pale. N ap fè ipokrit, n ap fè kite peyi mache. Yon pakèt gwo gwoup, yon pakèt gwo atis, nou pa janm pale. Se kòmsi se yon peyi nòmal. Yo jwenn moun sou fatra, yo jwenn timoun sou fatra. Yo kidnape timoun, yo kidnape granmoun, yo kidnape pè, yo kidnape tout kalte moun nan peyi. Nou pa janm fè yon leve kanpe. Se kòmsi se pa anyen sa mesye nan peyi. Li pa fè sans. M pa ka fini kon.